Ayisyen rasanble pa di n pa vle. Èske ou ta renmen wè bagay yo chanje? Èske w ta vle yon lavi miyò pou ou avèk fanmi w? Ayisyen, èske w ta renmen wè nou jwenn respè nan men zòt? Ebyen, n ap prezante w Team Power Solutions. Team Power Solutions, TPS, se yon platfòm ki rasanble moun pa milye pou nou jwenn debouche ekonomik elatriye. Team Power Solutions la montre ke lè nou menm Ayisyen nou mete tèt nou ansanm, lè Ayisyen fè konbit, lè Ayisyen fè fòs, nou ka rezoud nenpòt pwoblèm. On nèg vanyan d'Ayiti nou tout konsène. Team Power Solutions, TPS, pral deklanche yon revolisyon ekonomik. Rezon ki fè y ap imilye Ayisyen, rezon ki fè y ap depòte Ayisyen, rezon ki fè Ayisyen pa gen respè, se paske nou pa ini e se paske nou pa gen lajan. Mezi gwo ponyèt gouvènman ameriken an pran pou l depòte 60 mil konpatriyòt nou yo, se yon flajelasyon. E repons nou menm Ayisyen n ap bay a souflèt sa a, se òganize nou pral òganize n pou ke 60 mil moun sa yo tounen 60 mil biznis ònè, pou yo tounen yon gwo fòs ekonomik nan peyi isit avan jiyè 2019. Paske ou wè, pa bò isit, yo pa depòte moun k ap fè lajan. Anndan platfòm Team Power Solutions lan, TPS, nou ini pou yon kòz komin. E pa gen yon moun ki pral patisipe nan pwogram Team Power Solution nan pou kondisyon ekonomik li pa amelyore. Pa gen yon moun ki pral nan platfòm TPS la ki pral kanpe pou kont li. Pou tout moun 1000 mank, youn lòt jwenn lajan. TPS pral deplwaye yon teknik ki rele marketing 1000 pa 4. Teknik marketing 1000 pa 4 la vle di n ap envesti pa milye nan 4 bon pwogram. 4 bon pwogram marketing diferan nan 4 ang diferan. E chak ang yo ap pèmèt 25 pousan moun pral fè rezidyèl lajan an menm tan. Kidonk, 4 fwa 25 pousan nan 4 ang diferan ba ou 100 pousan moun ki pral fè lajan an menm tan. Si ou abitye avèk pwogram marketing, sètènman ou konnen ke ou fè anpil lajan bonis ak rezidyèl se lè ou brile etap yo byen vit. Kidonk, lè ou fè pati de yon gwoup de 30 mil moun, sa vle di w ap fè anpil lajan byen vit. E nan pwogram Team Power Solution nan, nou elimine tout strès ki genyen nan chèche moun, fè meeting, eksplike adwat agoch. E kèlkeswa kote w plase nan sistèm nan, w ap fè lajan kanmenm. Menm si w pa t konn fè siksè nan pwogram marketing nan tan pase yo, avèk nouvo teknik marketing 1000 pa 4 la, siksè w garanti. Chak pwogram yo depann de youn lòt. Kontinyèl envestisman nan chak pwogram yo garanti lajan rezidyèl pou tout moun. Pa egzanp, si w resevwa 5000 dola pa mwa nan yon pwogram, pa gen pwoblèm pou envesti 5 a 600 dola nan 3 lòt pwogram yo ki pèmèt lajan w lan ap brase e lajan w lan ap kontinye fè enterè e l ap vin jwenn ou san grate tèt. Nan ka sa a, kisa pou fè? Zanmi, pye kout pran devan. Premyèman, anrejistre gratis sou www.tpssolutions.ning.com pou ka fè pati de premye gwoup k ap sòti nan mizè ekonomik lan. Kòmansman 2018 la, n ap envesti ak 30 mil moun nan 4 pwogram vyab. Deja gen 4 konpayi sa yo ki ofri pwodui a baz natirèl ke ou itilize chak jou pou pwomote bòn sante ak ekilib. Kidonk ou pa gen anyen w ap pèdi. N ap jere sante pandan n ap fè lajan. Dezyèmman, lè w fin anrejistre sou www.tpssolution.ning.com, w ap voye mesaj sa a bay tout moun ki Etazini ak Kanada, sitou sa yo ki sou depòtasyon, pou yo menm tou yo ka anrejistre. E twazyèmman, sa w gen pou fè, se sere 300 dola sou kont an bank ou pou ka prepare pou envesti nan pwogram nan. W ap bezwen kreye yon imel adrès ak Gmail. Tanpri, telechaje app TPS la sou telefòn ou. Men sou platfòm TPS la, se la ou pral jere biznis lan. Al anrejistre kounya epi ede yon lòt moun ki pa ka anrejistre pou kont li. Zanmi, tèt ansanm sa pral fè listwa. Dè milye, milye, milye Ayisyen pral mete tèt ansanm pou fè yon revolisyon ekonomik. E n ap mande tout lidè, tout òganizasyon, tout pastè, tout pwofesyonèl pote boure nan revolisyon ekonomik sa a. N ap mande Nouyòk, Boston, Florida, New Jersey, Virginia, Québec, Montréal, leve tèt nou, gade zòt nan je, fè yo konnen nou pa pitimi sangadò. Lè a rive pou n triyonfe. Rezilta tèt ansanm sa a pral fè eko sou tout latè. Tout preparasyon deja an plas pou nou derape. Nou bouke ak imilyasyon. Nou bouke ak depòtasyon. Nou bouke ak desepsyon. Dezyèm revolisyon pèp ayisyen an, revolisyon ekonomik la kòmanse. N ap kriye avèk yon sèl vwa, inite ou lawont! Inite ou lawont! Tanpri, pa neglije fè mesaj sa a pase. Se youn nan fason w ap kontribye nan batay la. Ayisyen devan! Ayisyen ann avan! Revolisyon ekonomik lan ap kòmanse kounye a. Mwen malad m kouche m pa sa leve.